ameriken. Sa di ke biznis sa yo, l ap yon difikilte pou Ayisyen rantre ladan. Men sa ki ankò konsa, kote ke ou gen 48 dola, dola sa a, se pa bon dola a non, li pa, ou pa gen okenn varyasyon k ap pase ladan l. Sa di ke se fasil ke ou kapab jwenn moun k ap enskri ladan l, kote ke p ap gen okenn fikalite k ap parèt tankou gran lòt biznis yo pa fè. E m p ap di se òganize ki vini avèk biznis la pou la premyè fwa, paske m te konn tande lòt biznis. Epòk koperativ te an vòg, te gon jan daktivite konsa ke yo te rele Socogem ki te parèt, men li pa t fè anpil tan, li te enskri ladan l tou. Men lè m te wè l pa t ap fè, lè nou te wè l pa t ap fè okenn firè, moun ki te enskri m nan, m te fè l remèt mwen kòb mwen. Ou konprann? Kounye a, sèl sa ke m ta renmen, se sa k fè mwen menm, òganize mwen, m ka ba w anpil konsèy pa rapò avèk nivo pa m. M pa di m ka ba w tout konsèy, men konsèy ke m konnen ke m ka ba ou pou biznis la avanse, m ap ba ou l. M ta renmen sa ke l avanse, kote ke Ayisyen yo kapab emèje yo ladan l, yo ka fè yon seri de, yo kapab sòti tèt yo dan lamizè. E nan sans sa a, ou kapab wè moun ki genyen lide se pou yo konprann biznis lan, y ap enskri ladan l e y ap fè pwofi ke yo kapab fè. Paske se yon biznis, se kisa l ye? Fason ke l ye, li rann ke moun ki te gen kòb deja vin gen kòb, e moun ki pa t gen kòb ditou vin gen kòb. Se konsa ke li ye. Sa a se yon sistèm ke moun ka rantre ladan l, dan la mezi ou ke ou konprann li e ou vle avanse. E an dote tèm, nou p ap ka ale pou kont nou. Nou bezwen youn soude avèk lòt pou nou ka avanse. Sa di ke dan la mezi ou moun ke nou pral abòde yo, yo wè ke pou nou ale dan lansanm, ebyen n ap kapab avanse avèk jan de biznis sa. Se tout sa m t ap di.